Se mwen ki vini. Yo, sa k pase menm? Plezi, n ap konn yon bagay gran nèg n ap regle. Yo, kòman sa nou la menm? Yon bagay konsa menm. Bon jan n ap vire nan vil la la menm, yo pa ka konprann nou. M ap bo nou. Yo, ah, nou si w vle menm. Sa vle di frè m. Ok. Maten w ap manje pen azi w ap ban m. Pa pwoblèm. Bon, sa m kite a menm, m pa konn kote m ta pran. Ann pale, ann pale w ap ban m. Mwen menm k ap ba w. Ou p ap ban moun. W ap ban tout sa. An menm tan n ap pale la. Mennaj mwen an Esther. M di manzè e gran nèg m ye, m pa bwè ti bagay sa yo. Bon, bon ou menm frè. Bon m di fanm nan Mercedes Benz. Pou moun nan pòt la. Kiyès sa? Kiyès sa? Esther. Talè. Pa konn sa m t ap di a. Afè kokorat mwen, m ap ba w kenbe l. Ou tande? M ap ba w kenbe l. Ou wè lè w wè l ale, ou tande? W ap ban m. Kenbe l ba w kenbe. Talè cheri m ap vini. Kenbe m ba w kenbe l wi. Raple m. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman w ye? Mwen chita. Kòman aktivite w ye? Kòman w ye nan vi? Anfòm gras a Dye. Sa k gen? Bon, mwen menm sou m ap vin kote w. Epi ou fè deplasman w. Mwen m pa janm vini. Hein? Mwen m di w m ap vin kote w monchè. Kounye a menm. Te di w ap vini depi a 3 zè, m wè 6 zè pa. Ah, ou konnen sa m ap fè? M ap vini monchè. Ou te mèt ale, m ap vin kote w. Pase m di w e mwen k ap rele w, e mwen k ap vin kote w. E pa m konn abitye ale m. Wi, e mwen k ap rele w. Mwen 6 zè m pa wè w. Ou mèt ale cheri, m di w m ap vin kote w, ou mèt ale. Ban m al kondwi, mèt ale. Ah, m di w mèt ale cheri, ah. E ou te di. M di w mèt ale. M pa di w lakay ou m ap vini men. Ah. Bon, kòman w fè bay manti konsa? M di w mèt ale, pa manti m ap bay w mèt ale. M di w mèt ale men. Wè, wè sa w fè? M di w mèt ale, oh, m di w ou nan fè m fache men, ou mèt ale men. M mande w kòman l fè ou te. Cheri ou mèt ale m ap vin kote w. Ok, m ale. M ale nèt. Ok, pa gen pwoblèm non cheri. Ok, ok, ok.